gon bagay ke n ap di. Nou di kèlkeswa kote w ye, mesye Gital, rejwenn nou isi a. W ap jwenn manje pou al manje lakay ou. E manje nou bay yo, se manje ou pral achte nan makèt. Trè byen. Kòman nèg ye menm? Bonswa Gital, bonjou Gital, men se yon plezi. Se yon plezi pou n nan kay la. Monchè, sa fè lontan ke nou gen food pantry sa a nan legliz nou, nan 336 Dudley Street, nan legliz Batis Misyonè de Boston. E kote, depi 2015, food pantry sa a etabli la a, n ap sèvi kominote a, bay kominote a manje. Men pi gwo evènman ki te pase, se te lè kowona a. Lè kowona a, te gen anpil moun ki pèdi lavi yo, te gen anpil moun ki te pèdi travay yo, yo pa t ka soti, nou menm nou pa t fèmen. Nou pa t fèmen, nou te mete food pantry sa a disponib pou nou fè livrezon kay, kèlkeswa moun ou ye a, e si w ka pran lari tou, nou envite w vin la pou nou sèvi w. Jan w ap di a se konsa. Èske demand lan li ogmante? Èske gen plis moun ki vin pran manje oubyen gen mwens moun ki vin pran manje? Monchè, jan w di a, jan w di a, gen plis moun ki vin pran manje, demand la ogmante. Demand la ogmante, se chak jou y ap rele Arthur Almeida, se chak jou y ap rele m, mwen menm ki se Ronald Hilaire, ki se direktè Food Pantry sa, se chak jou y ap rele nou. Moun yo pèdi kach food stamp yo, moun yo pèdi kach yo te konn ba yo. Kounye a, yo tcheke pou yo wè ki kote ki gen food pantry nan zòn nan. Ki kote ki gen food pantry nan zòn nan, yo vin chèche manje. Jan w ap di a, talè la ou pral fè yon koudèy la pou w al wè kantite moun ki nan liy nan. Vandredi pase nou sèvi 200 moun. 200 moun, ok. Jodi a gen plis ke 200 moun ki la. Waw. Gen plis ke 200 moun ki la. Gon bagay ke n ap di. Nou di kèlkeswa kote w ye, mesye Gital, rejwenn nou isi a. W ap jwenn manje pou al manje lakay ou. E manje nou bay yo, se manje ou pral achte nan makèt. Trè byen. Nou gen may moulen. May moulen, trè byen. Yes. Yeah. Nou gen chou. Wè sa? Nou gen pen. Yeah. Nou gen, yo kapab fè makawoni ak sa, nou gen makawoni. Nou gen kawòt. Nou gen pat tomat. Wow, wow. Epi nou gen, nou gen, nou gen, nou gen zonyon chou. Bernadette, vin non, vin non, vin kanpe kote m, vin kanpe kote m. Nou gen, nou gen grapes. So, nou gen tout kalite manje ki la nèt Gital. Depi ke ou vini nan 336, atansyon, depi ke ou vini nan 336 Dudley Street, ou pa ka pa jwenn manje pou al lakay ou. Monchè, mwen remèsye w paske w met kamera sou sa k ap fèt la. Non, se bon bagay k ap fèt. Paske gen anpil moun ki pa konnen sa k ap fèt la. Men mwen gen pwa la tou, gen pwa blan, gen diri. Yes, Pwa blan, pwa pinto. Yes. Nou gen, nou gen. Bon bagay, bon manje. Yes. Eh, bagay serye. Yeah, nou gen diri, egzakteman. Gen diri. Egzakteman. Èske se diri lakrèt? Diri lakrèt oubyen te pete si bagay. Sa kote nèg te di mwen. Nou konn gen jasmin tou. Yes. Jasmin, Sa se patat. Patat. Sa se patat. Sa nou gen tout kalite. Wow. Yeah. Moun ki fè sik yo. Moun ki fè sik yo, wow. Yeah. Nou gen pou tout moun. Bon bagay, bon bagay. Nou gen tout pou tout moun. Men gen lèt la tou. Wi, nou gen lèt. Egzakteman. Men se gwo koze. Yeah. Men se bon manje. Ban m gade èske lèt la ekspire. Oh non. Non, nou pa gen. Serye. Non, non, tande. Nou gen pen. Nou gen pen, nou gen tout kalite manje. Nou gen tout kalite pen. Yeah. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Wow, wow. Ok, so now, Bernadette, nou konnen ou menm avèk Ronald, e aktyèlman la se li ki tèt lan, men ou menm avèk Ronald se nou menm ki kè a. Ou konprann? So, e kisa sa ou menm k ap travay nan food pantry sa a, e kisa sa vle di pou ou kòm Ayisyen, kote ke w ap sèvi non sèlman Ayisyen, ou sèvi lòt nasyon tou? Ya bon. Sa di anpil bagay mwen, m santi m kontan, m rejwi. Menm lè moun yo vini, yo fache avèk nou, paske n ap mete prensip, yo pa dakò prensip, men nou vle, m toujou di, kisa m pran kòm egzanp, m toujou di yo ke mwen gen 50 pitit, mwen gen yon sèl ti mamit diri, m ap kwit li pou chak moun jwenn yon kiyè pou yo manje, pou yo kapab bwè dlo. M pa vle youn jwenn 2 kiyè, pou yon lòt pa jwenn ditou. M toujou mete aksan pou chak moun jwenn yon bagay. Men yo toujou di, e nou pa vle ba yo manje a, nou pa kite yo fè. Non, nan yon òganizasyon, nan yon enstitisyon, fòk gen prensip. Fòk gen prensip. Si pa gen prensip, bagay la p ap kapab mache. Bon bagay. Bernadette. Mwen menm avèk Ronald, nou konn fin pran tout sa n gen pou n pran, tout sa n mete la. Nou konn pa ka jwenn yon bagay. Nou konn pran bagay, nou konn mete l yon kote, lè n ale nou pa jwenn yo pran l. Nou konn ale lakay nou konsa. Sa pa di nou anyen. Lè w gen manje, ou kwit manje, ou separe bay tout moun, ou menm si w pa jwenn, vant ou plen ou satisfè. Bon bagay, bon bagay. Ban m kite w ale, ban m kontinye avèk Ronald, paske m konnen w ap travay. Ronald, gen moun k ap gade nou la ki panse ke manje sa a w ap bay lan la a, nan 336 Dudley Street, nan legliz Pastè Solini, e fòk se moun ki pòv sèlman, se moun ki pa gen lajan ki ka vin pran l. Sa w ka di nan sa menm? Monchè, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Ou nan sans mwen la. Monchè, sa ki gen nan peyi sa, li fè w aprann. Sa w pa t konn fè lakay ou, lè w vin la, li fè w aprann. Monchè, lè w ke ou gen 100 dola nan pòch ou, w al nan makèt, w achte pou 10 dola, ou pa ret 100 dola ankò, li mwens. So, manje sa, kèlkeswa ou te citizen ameriken, kèlkeswa ou pa t gen anyen nan men w menm, sa vle di anpil bagay pou ou. Ou pa bezwen ap travay pou di w ap travay pou di w p ap vin la. Kèlkeswa w ap travay, vin la. Si w pote yon bwat bay madanm ou, lè l rive, m ba w garanti l ap wè sa se manje l konn al achte nan makèt yo. Bon bagay, bon bagay. M ap ba w garanti, m ap fè met yon bwat manje nan machin ou la, lè madanm ou, lè w rive lakay, madanm ou ap felisite w, l ap panse se makèt w al fè. Sa vle di, nou ankouraje tout moun, pandan ke gouvènman shut down, daprè sa yo fè m konnen, gen anpil moun ki pèdi kalfou senp yo, paske gen moun ki p ap travay nan kominote a. Nou konn, nou konn sa, nou konn sa. Anpil an pakèt. Galon lèt sa, e 5 dola l vann kounya. E 2 dola ou konn achte sa. So, lè w vini la e ke nou ba ou l, lè sa ou benefisye kòb sa, ou achte yon lòt bagay pou timoun yo. Chache may moulen sa, e 4 dola l vann nan makèt aktyèlman. Sa se may moulen Ayiti a, bon may moulen. Ke lè w vini la ou jwenn li Gital, li vle di anpil bagay pou ou. E sa fè nou remèsye w anpil. Ou wè, chou sa, sa vann nenpòt 4 dola 50, mwen matcheke. Bay, bay, jodi a vandredi la, bay, m va fè bon pikliz la. Bon pikliz, manje a ti bannann peze. Yes, legim tou. Epi hot dog, men. Yeah, e a bon bagay. So, se sa vle di nou ankouraje tout moun yo rejwenn nou la nan 336, yeah, nan 336 Dudley Street, pou yo rejwenn nou, y ap jwenn bon manje, Gital. Opòtinite sa a, frè Almeida fouye, nou jwenn li, ki se Full Bank ki ba nou manje a. Men, jodi, depi 2015 nou kòmanse l, nou te kòmanse l avèk 3 sak chou, 3 sak pòmdetè, 2 sak diri. Aktyèlman la yo ba nou yon tchòk manje pou nou bay. E tchòk manje a yo bay pou nou bay la, yo te konn ba nou 8 palèt, yo redui li avèk 4. Pandan gouvènman moute a, yo redui li avèk 4. Sa vle di, nou jwenn plis moun ki vin chèche manje, men manje a redui tou. Se next kesyon nou pral poze w. Pou nou fini entèvyou a, gen moun ki nan kominote a la, ki se Ayisyen, ki gen milyon, ki pa janm envesti nan kominote a. Nan moman krisyal sa a, food pantry sa a bezwen sipò. Ki mesaj pou moun sa yo? Monchè, ki mesaj pou moun sa yo? M ta di tout moun, depi w genyen, lonje men bay yon lòt moun. Kreye yon bagay. Pa kenbe l pou kont ou. Gital, ou konnen lè yon moun p ap travay sa sa vle di? Sa vle di anpil wi. Yon pakèt bagay. Èske w konnen, èske w konnen chak vandredi, lè m vin la m santi m fyè de sa m ap fè a? M santi m fyè. Non, se yon gwo travay men. Tande, lè w vin la w ap bay moun manje pou y al lakay yo, moun yo di yo bezwen manje, w ap ba yo respè ak disiplin. M ap mande tout moun, si w gen yon fout, si w gen 4 sak diri lakay ou, si w gen 4 sak diri lakay ou, Ouvè lakay ou. Se nan kamera yo vle pase. Yes, ouvè lakay ou pou moun yo ka jwenn yon bagay. Malgre nou fè sa. Yon bagay. Nou gen frè Gary Zizi. Nou gen pastè Solini Vedrine. Yo genyen 20 moun ke yo bay manje chak vandredi. Pastè Solini Vedrine, Dyak Gary Zizi. Yo genyen 20 moun ke yo pot manje bay moun ki endikape, ki pa ka vin la, ki sou chèz woulant. Wow, wow. Nap, nou gen yon lòt bagay ke nap ogmante Gital. Demen samdi a, nap gen food truck sa, nap pran lari avèl. Nou pral manje gratis? Nap kòmanse depi, yes, nap kòmanse depi Mattapan, nap rive Brockton. Pale m kote w prale, fò m manje manje a demen papa. Oh, jan manje sa bon sa? Yeah, demen samdi a, gratis ou di m wi? Yeah, nap kòmanse la midi. Manje ayisyen gratis wi? Manje ayisyen gratis. Oh, ah, monchè. Menm manje sa ou wè la. Sa di m la? Nap kòmanse Mattapan Square, nap rive Brockton. Tande, ban m di w yon bagay, m pap kenbe w twòp paske m konnen w trè okipe. Rapidman, di moun yo ki lè nou bay manje a bò isi an, e ki jou, ki bò, e kòman pou yo vin pran manje a. Ok, nou kòmanse apati chak vandredi, apati de 11 è 30, nou start nan 336 Dudley Street. Lè w rive devan an, W ap wè gwo legliz la. Epi w ap travèse, legliz la gen 2 pakin. W ap antre nan pakin ke ou vle. Epi w ap wè, w ap pran liy nan. Epi nou gen yon staff, jan w wè moun sa yo ye la. Trè byen klase. Epi moun yo ap sèvi w nòmal. Apati de 11 è 30 a 1 è 30. Depi w pile lakou a, nou pa ka pa sèvi w. Bon bagay. Nou envite tout moun nèt. Rejwenn nou. N ap salye Arthur Almeida ki pa la a, men k ap gade videyo a. Trè byen. Ronald, a tout kè m e nan non kominote a, Zanmi m ap di w mèsi, man. Se yon bon travay w ap fè. Mwen konnen li p ap fasil. W ap jwenn moun k ap ba w atitid, gen sa. W ap jwenn moun k ap pale w mal, gen sa. Men anpil, men moun k ap di w bravo yo pi fò. Mèsi. E nan non kominote a, m di w mèsi. Kenbe la. Mèsi. Se mwen ki remèsye w. Paske se yon gwo travay w ap fè nan kominote a. M te anvi vin chita avè w lontan sa, men m jwenn opòtinite a, m pran l. E m kontan, m santi m emi, man. M santi m fremi paske. Se baz ou. Paske jodi a ou deplase pou vin wè sa k ap fèt la. Ou te gen dwa tande l. Paske yè m te bay li nan radyo. E sa ki rele jounalis. M te gen dwa e manti m ap bay. Men jodi a san m pa konnen. Ou deplase, ou vin la. Non, ou debake, m pa t konnen. E ou pou vin wè. Monchè, mèsi anpil. Bon bagay. Kontinye travay. Ke Bondye beni w. Kenbe la men. Nou renmen w. Kominote a renmen w. Mèsi anpil. Kominote a renmen w. Ok.